Baby. Di m non, cheri. Mwen gen yon jwèt sou telefòn nou an, mwen desann li espesyal, vin jwe l. Serye, bebe? Yeah. Montre m li non, cheri kè m. Kote l ye la? Ok, men li. Ah, ok. M konn jwe jwèt sa deja, wi, cheri. Ah. Men papa fè m konn jwe l, non? Non, a vle di, konnen m te konn jwe l sou tablèt, wi. Ah, ok. E misye ap kouri, epi y ap kouri dèyè l pou yo ka tiye l. Byen, m konnen. Men l pa sipoze kite okenn moun. Byen. Ok. Ebyen, nan sipozisyon, mwen se moun k ap kouri a, men m p ap kite w kenbe m. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ou k ap kouri dèyè m, ok? Dakò. Poukisa n ap jwe l pou bon, depi m pèdi? Sa w vle a, cheri. Ou konnen madanm mwen, mwen renmen w. Ok. N ap pale sa, cheri. Yo, wè m ap gade w la, cheri. Wè pou toutan m ap pale a, wè m ap gade. Poukisa w pa poze, poukisa w pa poze tèt ou kesyon, cheri? Poukisa w ap gade m konsa? Poukisa w pa di m sa? Paske jou apre jou, mwen madanm mwen ap vin pi bèl. Li prefere ke nou kite jwèt la. An nou pale de nou menm tout sa. Sa w vle a, cheri, m avè w. Nan jwèt konsa, cheri, pandan w pale de sa, ou konnen demen dimanch se fèt mwen, men w pa janm pale de sa, baby. Se genlè pa enterese w. Ou pa enterese non, cheri. Ou pran tèt mwen nèt. Bon, lè m ap imajine, tankou avan yè swa, lanmou ke w ban m. Mwen menm m te pale, m te, sa m, bon, mwen m ap di w de seri de bagay, m pa menm konn kote bagay sa ap soti. Ou pa wè m t ap depale la? Wi, mwen wè w ap depale, men m ta vle w di m. Sa k ap rele m la? Ah, se pa moun enpòtan cheri, an nou pale. Se pa moun enpòtan, baby? Non, sa vle di pou moun k ap rele m nan travay la. Pa fè m fè jalouzi non. Cheri, m a ou renmen w bebe. Ou ban m tout sa ke m bezwen, ou ban m lanmou, ou ban m tan, ou ban m afeksyon. Ou panse ke m pral twonpe w? Poukisa m pral twonpe w la? Ou wè m pa janm fouye telefòn ou, men lè tounen rele w ankò. Non cheri, ou pa bezwen pè, m p ap pran sa. Aprè sa, pale m de ou non cheri. Di m non bebe, kisa w ap fè m kado pou fèt mwen? Bebe, kado ke m ap fè w kado a, e m pa ka di w. Se yon sipriz li ap ye cheri. Mon Dieu. Se yon sipriz li ap ye. Ou konnen antre nou pa gen sekrè, pa vre pa? Bebe, se yon sipriz li ap ye. Non, m vle w di mwen tanpri. Non. Ou wè la, piske nou pale de sa la, m p ap ka dòmi si m pa konnen. Ou vle konnen? Silteple, yeah ba. Bebe, kòm ou mande m pou m di w li, m ap di w li, men m pa t dwe di w li. Ou mèt te di m. M achte yon machin pou ou. Yon machin, bebe? Yeah, yon machin m ap achte pou ou. Oh! Epi mwen menm m t ap chwazi ki koulè, men malgre m di w ki sipriz li ye, ou ka di m ki koulè w bezwen. Machin mwen bezwen, m pa jis bezwen yon machin fi non, m bezwen menm jan avèk pa vwazen. Kòman menm jan avèk pa vwazen, cheri? Pa vwazen gen yon seri de chèz anndan l. Mwen renmen jan kousen machin nan fèt la. Yo souf. Non, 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 non. Ou di yon bagay la m pa renmen. Kisa, papi? Ou bezwen menm jan avèk pa vwazen an, pa vwazen an gen de seri chèz. Kisa w ap di m la? Ki jan w fè konnen ke machin vwazen an gen chèz yo souf? Li te ban m yon woulib sou li. Sa vle di ou tou pwofite ou wè chèz yo souf. Wi, papa. Ou serye nan sa w ap di a? Ah, ok. Vwazen an te di m sa, pandan m t al lakay li, li pa t la. Pandan madanm li rele m. Kisa vwazen an di w? Non, tande sa m ap di w la. Se madanm mwen m ap esplike w. Pandan m t al lakay vwazen an, vwazin nan di m, vwazin nan te rele m pou m te visye yon poul pou li pa t ka. Lè m ale m al visye l. W al lakay vwazin nan san w pa di m bebe? Bebe, tande sa m ap di w la cheri. Kounye a pandan m ap visye l konsa, vwazin nan rele m nan anndan chanm nan. Vwazin nan gon kabann tou. Men m pa konn kisa vwazen ap fè, ki travay vwazen ap fè pou y achte kabann sa? Kabann nan tèlman souf cheri. Ki jan w fè wè e souf? E sou kabann nan t al Non, ou konnen, a vle di m te tou manyen, a vle di mwen e souf. Mwen e souf. Ou manyen kabann moun yo, ou wè l souf. Mwen e souf, wi. A vle di m te tou pwofite manyen. Epi ou pa janm di m bagay konsa? E bon, bon, monchè, ou pa t janm di m, ou pa t janm di m si machin vwazen an te souf, si chèz yo te souf. Ki jan m pral fè w di? E pa kounye a w di m sa m di w se sa? Ki vle di la, pa di m ou twonpe m non. Ou twonpe m cheri? M pa konnen. Mwen m twonpe w yon sèl fwa deja cheri. Baby! Cheri m pa t ka pa di w sa paske m renmen w. Madanm vwazen an te rele m, vwazin nan te rele m pou m bay Ou twonpe m baby? Pou m bay visye poul la pou li. Kounye a li tou pwofite voye m sou kabann nan. Epi tou mwen se 3 fwa sèlman m twonpe w nan vi m wi. Kisa? Ah, men si m pa t twonpe avè lòt kouzin w la m t ap fè erè. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou Ou twonpe m twa fwa, men si m pa t twonpe m ap kouzin ou la, ou t ap fè erè. Kòm ou twonpe m twa fwa, mwen m ap kouzin ou la, ret ap, ou ret ap bon twonpe m, mwen m ap ret ap kouzin ou la. Oh, Bondye, gade yon regrè m fè nan lavi. Gade bobo. Wa pa vin ti vin. Hola, ɛsɛ questions sɛ ɔba fi sɛ university no na kɔɛ. Edi ɛwɔ bro no bi. Ou ta renmen kase vant ou se pa vre, men sa fè lontan ke w ap pran yon pwodui ke ou pa janm jwenn rezilta ansanm avèk pwodui ke w ap pran an. Ebyen mwen gen pwodui sa la ki vrèman bon, k ap ede w jwenn rezilta nan yon ti kras tan. Ebyen kontakte m nan 8 49 458 80 07 pou m kab ede w jwenn solisyon ansanm avèk gwo vant sa. Kontakte m pou.